Ou ki pral kwè nan ki kan ou vle kanpe. Si se kan Matou oubyen Malika. Ou konnen tou, se mwen ki vrè viktim nan. Ebyen, nan ki kan ou wè m kanpe? Nan kan Matou? Oh oh. Apa l kòmanse pale la, li pa menm fin eksplike m anyen. Li jis poze m yon kesyon, m reponn epi tout gentan ale. Kèt men, li di m konsa. Li nan kan Matou. E si tout fwa e Matou ki te touye, èske l t ap nan kan Matou? Malika gen dwa ap manipile m. Malika sanble yon bon rizyèz wi. Mike vin di m yon pawòl, men sa vin di m yon pawòl ankò, e nan kan Matou l kanpe. Antouka, m ap swiv pou m wè. Men m pa kwè Malika ditou. Mèsi anpil. M pa pè, m pa pè misye non. E se pa sa m pale. Kòman? M pa bezwen ba w plis detay de sa m di w la la. Men m konnen misye pa ka fè m anyen. Ou mèt kwè sa m di w la. Jan m konnen w te lach. M vle w konprann ke Sasou renmen w anpil. E se sèl sa pou w met nan tèt ou. M renmen l tou. Jay, kote w prale a? Ale. Ok? Jay, m voye w ale. Ok? W ap pale bagay otrefwa, men pa mentnan. Antouka, m kite w tande. M ale, m p ap fè twòp tan.